peche m peche m gwòg. Ban nou pwason mesye. Kèt mesye. Ah, bagay la dwòl menn. Mesye, m gon nouvèl pou nou mesye. Sa se yon bon enfòmasyon m ap bay pou nou. Nan lavi sa mesye, e jèn nou ye. Pa fokis sèlman sou fanm non mesye. Se Bondye nou pou n kenbe, kenbe Bib nou se li k ap itil nou. Misye di pwason pwason, epi w mande si lanmè, si lari a gen lanmè ladan li. Depi w wè nèg la di w pwason monchè, w tou wè se fanm monchè. Nan moman sa la mesye, nan moman 24 desanm yè swa sa, nèg lan ba gwòg li mesye. Kote li ta jwenn yon ti fanm, konnen krabinen li t ap krabinen. Pandan m ap mache sou wout la mesye, m wè youn e konsa, konsa mwen pou m ta fè mesye. Mesye, sonje m di nou, nanm nou pli enpòtan, nanm nou pli enpòtan ke afè fi. Bagay sa yo pa bliye mesye se nan se nan yon tan nan dènye tan nap viv la fòk nou asèpte Jezi fòk nou asèpte Ou wè sa nèg la yon frè legliz li ye. Men se sa bon pou nou fòk nou asèpte Jezi paske 2 Korentyen 5, 17 di si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature les choses anciennes sont passées voici toutes choses sont devenues nouvelles mesye fòk nou se nouvèl. Nou sipoze nouvo men. Egzakteman sa vle di fòk nou pa renmen bagay mond lan mesye fi avèk gason se bagay fi antre gason se bagay kap kraze. Kap kraze mond lan nèt wi mesye. Fòk nou pa plis fokis sou bagay sa yo. Ebyen 2 nèg sa yo la. Epi k sikre mond lan. Mwen san fi m pa ta viv. Men mesye lè nou yon bèl adorasyon nap chante Letènèl se ou sèl mwen konnen e lè wap di Letènèl è mon bèje se bèl bagay wi mesye lè wap di je soif de ta prezans. Tann tann tann. Poko pastè poko pastè. Poko pastè. Son ti gason w ye. Ou poko nan tifi. Ou poko nan tifi ou poko pèdi. Non m poko pèdi. Pase m konnen fòk mwen ale dwat, fòk mwen marye anvan m antre nan relasyon. Afè prèt sa pi gwo ke sa. Banm lanmou, banm lanmou. Mwen pap baw mantò, w kraze lapwèt, serye tou. Non piti sa tou wi. Bon, mesye. Non piti sa wi mesye, men bouch ou pi, ou konprann, ou pi rapid pase m. M pap kondane nou, m pap kondane nou paske nou poko antre nan sous la. M pap kondane nan mwen pou yo. M pap kondane nan mwen pou yo. Apa se de nèg ap jwe mesye. Mwen m pap kondane nan mwen pou nou non mesye. Men ou konnen bèl kantik sa mèt la, ou pa rantre legliz la pou vin konn plis adorasyon. Paske lè w nan louwanj, lè w nan adorasyon zanmi, se kòmsi w t ap manje mesye. Misye ka mande w ofrann la, pandan y ap pale li ka mande w ofrann wi. Bon, bon, bon. Bon, e bay sa menm ki fè w ki fè w pa ka ban m sèvis, ou pa ka fè anyen pou mwen an. Cheri, Pa manyen m, pa pwoche sou mwen. Pa pwoche sou mwen, ok? Ou pa ban m ton, ou pa fè anyen pou mwen jodi a pou m. La senti pa lave, pa lave senti yo. Ou pa mennen m fè shopping, ou pa mennen m mache, ou pa mennen m fè anyen. Baz tout tan, baz, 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 baz. Woy, woy. Si yè swa m t ansanm avè w, jodi an la m ansanm a nèg yo cheri. Pa wè sa yon pwoblèm ou oblije fache konsa sou mwen. M pa wè sa pou sa. Sa m ye pou ou, e pa madanm ou m ye? Ou pa lave senti yo. Ou pa ka rele pou m pale avè l souple. Ann ale pou n al pale. Pa manyen m, pa manyen m, pale pa manyen m. Ou wè relasyon m te gen avè w la, sa fini. Ki relasyon? Jodi a. Pa manyen m. W ap leve m, w ap fout yon kalòt. Li te pa manyen m. Kite leve mouche, ap pale w, ap pale w de vye fanm mouche. Ret avè l. On ti bagay w ajou sou li. Ay pase sa pou moun. Mesye, ou sòt anpil. Mesye, mesye, nou wè sa m t ap di, nou wè sa m t ap di nou talè. Ou fè t ap pale la wi. Misye te di yon bon pawòl vre wi. Sa m t ap di nou, se sèl Jezi ki p ap kite w ki p ap kite w nan mitan pwoblèm yo. Avèk manman w tou. Avèk manman w, fi a prale, l ap kite w nan pwoblèm. Bon mezanmi, kounye a sa misye pral fè. Misye di yon bèl pawòl tou, si fanm te byen Bondye ta gen youn. Mesye, m vle chante yon chante pou nou. Men jiska lè pa janm konn si Bondye pa genyen non. Vini non, vini non, pa di w pa gen tan. Demen si pa pou ou, piga ou. Mesye poko poko, sa vle di misye fanm nan vin fè lontan, se kwè l pa t kwè nan Bondye. Non, mwen se pa manti vre. Men m pa kont ou, fanm yon bèl ti fanm ye tou wi. Men misye pa t fè pase wi, li ta jwenn yon pi fanm la, m santi m pou misye la, men leve misye salòp anpil. Antoulèka mwen menm solo, mwen menm solo. Lè jou m konnen m fout met ajenou pou yo fout fon machin kase yon koub avè m. Non jamè. Ou ka pi mal monchè. Non monchè m pa fè sa monchè. Ey papa pati sèlman pou sa gen fanm ou fin renmen papa. Lè fanm nan kite w monchè li boulvèse w. Zafè, zafè, sa zafè. Zafè men ke te ka rive m tou. Men mwen menm m gen wont mwen menm m gen wont mwen m pa ta met ajenou dèyè mwen la paske. Mizè m pase anba fanm, mizè m pase anba fanm m pa ko rive. Chè madanm mwen bèl, chè ou fre wi bebe. Kòm toujou. M konnen madan Solo pa ka pa fre. Twòp diskou, m pa vin la pou diskou. Ou konnen anvan w pale avè m, w ap rann mwen yon sèvis. Ou ka retire linèt la pou mwen? Cheri, m pa oblije retire linèt la. Bon, m toujou konn ap pale avè w cheri. M jis anvi sa. M jis anvi l paske m pa konn lè w ap bay verite ak lè w ap bay manti. M jis anvi sa. Ou ka retire l pou mwen? E madanm mwen ye bon. Fè w plezi a cheri. Ou ka di m yè te konbyen? Yè te 24 desanm yè cheri. E? Te kwè yè m vin wè m fin rele w m di w m ap benyen m ap vin tcheke w. Se yon ti tèt fè mal mwen santi mwen just bwè yon grenn. Kouman grenn sa rele ankò? Sa vle di kidonk ou fin rele m, mwen abiye, m prepare m m ap tann ou, e kisa w fè? Se yon konprime fè m dòmi. E si pandan w pa t vini an mwen menm m te chwazi m te rele yon lòt moun m te sòti, e kisa w t ap di? Pa t ap bon pou w t ap pase yon move moman jodi a cheri. Non, lè sa w ta pral di fi pa bon, fi se sesi, fi se sela, non. Fò n konnen se nou menm ki fè fi yo pa bon. Ebyen e pa fè fi m te ye yè swa non, se nan kabann lakay la m te dòmi, sa w pa t ka vin kote m lakay la tou? Men non, ou te di m w ap vini, se nòmal pou m rete tann ou si m pa wè w. Si w gon pwoblèm, w ap di m ou gon pwoblèm. Mwen si m te chwazi nenpòt moun m te sòti yè alò m gen tout dwa m M t ap manje w, m t ap manje w. Ou t ap manje. E konsa w konprann li? Non. Bon, ban m di w, ou pa moun pou sa. Ebyen si w wè sa cheri, rete a dòmi w lan, mwen menm depi jodi a, depi yè lan, depi w te fin fè m abiye ou pa t vini an, ou pa nan lis mwen ankò. Poukisa? Kisa m fè w menm cheri pou w ta kite m poutèt. Kisa? Dòmi twonpe m wi cheri. Yè 24 desanm, dòmi ou te konnen Men aswè 25 desanm nou pral pran sa, se aswè 25 desanm nou pral pran plezi nou. Non, m pa vle. Yè pa t fèt la, e jodi a k fèt la wi cheri. M pa vle jodi a, ou te konnen fòk ou te sòti avè m. Ou fin fè m abiye epi se lè sa ou t al bwè konprime m pa konnen ki donk ki sa w t al bwè a, w ap rete avè l oubyen w ap chèche yon lòt moun, mwen menm ou te gentan pa nan lis mwen ankò. M pa nan poukisa? Sa m fè menm? Pou jès yon sèl jou swa a dòmi twonpe m pa konn fè w sa deja non. Yes. Sa k di m ou te nan kabann ou? Cheri, ou pa ka kite m cheri pou sa baby, ou pa ka kite m avè m. Sa m di a m di l, ou konn wè m konsa ye, m pa janm gen de pawòl avè w. Sa w fè la? Sa w fè la? E non. Gad kote, kote w te di w pa janm mete ajenou. Ou salòp anpil. Sa cheri. Gade gwo mal la, gwo mal. Kote w te di w pa janm mete ajenou nan pye fanm. Hein? Ou pa Ou pa konnen. Ou vle m ba w wout sa? Pa manyen l. Wout sa ou vle m ba ou l? E pa vre. M konnen pa ta janm met ajenou. Gad gwo mal la. Nenpòt, se baz ou yo ye, ou pa konnen, se baz ou yo ye. Banm di w sa di, banm di w sa di. Madanm mwen kite m avè l met ajenou, li di li jou li ta mete pye ajenou nan pye fanm. Li pito mouri. Epi se sa w fè w ap peye jodi a. Machin nan kraze, jodi a m ba ou. Ou gen rezon pou fè l anfas yo, mwen menm se fini antre nou. Men kisa w gen, sa pa gade m non, sa bagay ou menm avè w pa gade m. Li di machin mèt kraze, li pa bezwen fanm nan. Li pa fè sa. Li pa mete ajenou nan pye fanm. Li di fò fanm sa ta fèt an lò. E sa w te di? Gade, men fanm sa pa menm fè Santiago menm. Sa pa menm fè Santiago, wè. Ann ale, li pral bat. Li pral bat ou wi. Vakabon sa yo ki fè sa pase.